Cabezazo por parte de Plattenhardt. Hay lateral para la escuadra de México. Ahí está Joshua Kimmich. Tuvo Ba l pas la la non mezanmi, ba l pas la ay. Salida de Salcedo. Cabezazo defensivo. Se viene Jiménez. En México, Raúl. Mon amour, mon amour. M ap tann ou lakay la la. Talè papa m pral soti cheri. Fè vit wi. Minuto de México, porque ahora tiene sí más la pelota, claro. Jiménez. De eso se trataba. Espera Herrera. Ti mamoun! Que venga con todo Alemania. Ti mamoun! Wi papi! M ap vini papi. Werner, Werner, Werner. Kote w kite mwen? Fuera del área, Werner. Se apoyó más atrás con Draxler. Viene Toni Kroos, Werner, Abelledo y todo la pedía, el disparo, da rebote, pero la va. Mwen pot te a ba granmoun sa la, talè w tande l ap plede fè kòlè sou mwen la. Granmoun papa. México en esa última jugada. Ocho. Mete a wi papi. Mete te a sou tab la, mete te a sou tab la, pa vin deranje m. Mete l sou tab la pou ok. Araceli no sale de esa cueva. De la hinchada alemana. Pelota para la evasión. Había una falta, una infracción. Repone la escuadra de Alemania. Minuto y medio para que se vaya el partido. Señoras y señores, van a subir todos, absolutamente todos. Está nerviosón Juan Carlos Osorio. ¿Cuántas veces dijo no, mira, en el segundo tiempo? E jan m pa renmen an wi. Nada, no lo vimos. No apareció en pantalla. Jerome Boateng. Envía que viene. M met twòp sik nan te a, twòp sik. Twòp sik nan te a. Venía Brandt también. Ti mamoun, ti mamoun. Tiene calma, tranquilidad, te reclamo, me abraza, le dice. Fuiste duro. Vini ba lo, vini ba lo. Aquí lo abrazaron ahí a Mario Gómez. Men mwen papi. Pran, pran, pran chèz la, pran chèz la, pran chèz la, chita, chita, m bezwen pale ansanm avè w. Chita. Pran chèz la, chita, m bezwen pale avè w. Match la prèske fini la. On minit de tan adisyonèl ki manke la wi. Centro, Neuer. Chita m ka pale avè w. Necesito ahí. Hay lateral, se va a quedar ahí Neuer. Se va a quedar ahí, no está ni ahí con su arco. Se Ti mamoun, kot sa m ba w la pou w plen l sik lan? W ap fè m fè sik, foutbolè ap fè m fè sik. Rate penalite. Ti mamoun, epòk lè te gen foutbòl, epòk Ronaldinho, Ronaldo, Kafou, Kaka, Zidane, e lè sa te gen foutbòl wi pitit anm. An? Kilè w te rele m nan? E te pou pale m de foutbòl? Sa m konn nan misik ankò la? Bon, ti mamoun, bon m ap pale ansanm avè w e nan telefòn sèlman w rete? Bon, ti mamoun, a kiyès w ap chat konsa? A kiyès w ap chat konsa? M ap chat, m ap chat a zanmi m. A kiyès ou te vle m chat zanmi m? A zanmi, a zanmi, pandansetan, nou ap site nan tout zòn nan a ti gason. Mwen menm m pa nan anyen menm menm! M pa nan ni nwa, ni wouj, ni gwo, ni piti, ni gran nèg, ni malere, m pa bezwen w nan renmen, paske w poko prè pou renmen, w poko prè pou bagay sa yo. Ou poko prè! Oh oh, Lepè, sa w ap di m la? Bon m gentan gen mennaj. Gen mennaj mwen. Ou gentan gen mennaj? Pou m gen la, lè m pa la, w mennen nèg nan kay la. Oh, ti mamoun, m p ap soti. M te gen pou m soti jodi dimanch lan, m p ap soti, m ap ret la. An sa vle di lè m pa la e lè w mennen nèg? Bon granmoun, granmoun, ou kòmanse pale nan tèt mwen twòp. M di w m gen mennaj mwen pal. An ti mamoun, m ap pale ansanm avè w, ou leve bounda w ale. Mezanmi. Tifi apèn, apèn gen 25 ans. Kounye la l gentan bezwen nan nèg. On timoun m ap pran san m, m ap prepare avni l, lè l nan 40 ans pou l vin pote on gason ban m, prezante m gason an avèk tout paran l. Ou konprann? Kounye la ou gen pou wè la l nan tout vye bwedjwenn, ti blòdè. Bann atis bèl blòdè yo, bann moun sa yo, bann only yo, vye djed sal sa yo, m konnen yo. Mwen menm m ap pare tann pou li tou, mwen menm ti pitit sa l sipoze nan renmen a 40 an. Mezanmi fout dja kòmanse rèd, banm chache anba yon bouvan pou m antre. Pase manzè, manzè dwe ap dòmi anndan an menn. Li konnen m ap vini. Sa k ap fèt granmoun? M pa konn kote vòlè sa soti l antre anndan kay la ou kounye la ou pase vòlè w la kle kay la. E pa vòlè non, e mennaj mwen an, e pa biyè mennaj mwen an. Non, non, e pa vòlè pè a, e mwen, e mwen mari pitit ou an. Ou menm manzè ou pa t di pè a e mwen t mari w la? Men, mwen menm, ti mamoun pa di m si e ou t mari l la non. Mwen menm, ti mamoun t ap pran yon nèg tou e pa ou menm, e pa jan de moun tankou w. Yo, pè a, pè a, e mwen t mari pitit ou an, ou pa konnen kiyès sa. E mwen menm ki prens Maklen an, ou wè depi m renmen pitit on moun, li pa vle m tire l. Ou sonje, si ou ka konnen dam ki te mouri a tout mari l lan anndan on kay, mwen k te tire l. Dam ki te mouri nan zòn nan, m te renmen pitit fi l lan, l pa vle. Ou wè kounye la m wè pitit fi w la m ka fè vi m avè l, just m avè l la kounye la. Kòm ou menm ou p ap janm fè erè sa pou w pa aksepte. Paske sèl si w ta renmen lanmò, pè a. M pitit gason m. Wi. Non mwen menm, m pa di ti mamoun, m pa di ti mamoun pa dwe nan renmen non. M di ti mamoun konsa si l ap renmen a yon moun, li pa ka nan lari ansanm avè l, fòk li vini nan kay la moun nan pou li prezante moun nan. Oh! Bon, li se yon bon ti gason wi, yon bon timoun. Ti mamoun konn fè chwa. Pitit gason m pase, pase w chita, chita pitit gason m, chita. Ok, chita. M te just fon ti pale avè w, w pa t bezwen di m vin chita, kay la e kay mwen li ye, m parèt m chita lè m vle. Enben pitit gason m, kay pou ou, m gen yon kote vrèman, vrèman ijan pou m ale. Ou pral sòti? Anben w te dwe ale deja. E sa m te fè ka pale a ti mamoun nan, m kite w demele kòz ou avèk madanm ou m ale. Tout moun ki fin gad videyo a pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Prince Maclean an epi al swiv mwen sou Instagram, Facebook Prince Maclean officiel pou ka jwenn tout videyo m yo. Epi wap jwenn bèl videyo wap griyen dan w. Ou pa renmen l? Abòne.